Hey guys! Mwen retounen avèk yon lòt videyo konsènan pa fè moun konfyans. Mwen te pwomèt nou mwen t ap retounen avèk yon lòt videyo pou mwen kontinye pale sou pa fè moun konfyans. Pa fè moun konfyans se pa yon bagay ki jwèt li ye. Se yon bagay ke ki vrèman, vrèman, vrèman serye, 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 serye. Sa k fè w pa dwe fè moun konfyans? Paske lòm jalou. Lajalouzi rann lòm mechan. Avèk sa, ou vin bezwen pran pwokosyon avèk moun w ap deal, moun w ap rankontre sou chemen w, nenpòt kote ou ta ye. Mwen pral esplike w sa k te pase 2018. An 2018, mwen te genyen yon moun ki te vin lakay mwen. E moun sa, li te vin lakay mwen avèk yon bi byen detèmine. Pou ki rezon li te vin ak yon bi byen detèmine? Paske li te reyalize ke lapli tonbe pou mwen plis, petèt solèy leve sou jaden m plis, I don't know. Mwen pa konnen. Men jis, moun nan te santi ke li ta sipoze deboukante chans li ansanm avèk mwen. Sa moun sa te fè, li te arive pran kilòt mwen, epi kite kilòt pa l. Li di ke li fè yon chanjman de chans. Men sa ke pafwa yon moun ou pa konnen, tout moun pa menm moun. Gen moun Bondye renmen, l chwazi sou tè a, e tout sa w fè, e tout sa w di negatif kontre moun sa, l p ap itil anyen. E non sèlman sa osi, Bondye ap pale avèk moun sa, l ap fè l konnen ke tèl moun, men sa ke tèl moun te eseye fè. Pran pwokosyon. Alò, Dieu est tout puissant, men pa bliye, jan ke nou te di deja nan videyo ke ou te gade deja yo, Bondye kreye yon maten, yon sware, li di ke gen pozitif, gen negatif, gen wi, gen non. Gen jis, gen enjis. Li di ke peche egziste. Peche egziste, se sa k fè ke bagay sa yo, yo la, yo la. Pa fè moun konfyans. Se pa yon jwèt li ye. Pou ou menm, petèt ki pa konnen, k ap soufri. Genyen, n ap tounen pou yon lòt videyo, paske gen bagay w ap bezwen deklare sou lavi w pou devye yo. Gen bagay w ap bezwen defèt pou kapab viv vi w dwe viv lan. Si se pa sa, w ap mouri avèk tout malediksyon ke pwòp zanmi w oubyen yon fanmi w, yon moun pwòch ou te deklare sou ou oubyen l te fè w, li fè w sibi. E w ap viv sou tè, w pa konn pou ki rezon. W ap pase mizè an tout sa w fè pa itil ou anyen. E se si, mwen te di sa deja nan videyo a, pafwa, lè w gen yon bagay ou pral fè, ou pale l. Ou pa dwe pale. Ou pa dwe pale. Alò, m soti nan silans, se pou m kapab ede anpil moun, paske mwen menm, mwen travèse enpas yo, e ke mwen menm, mwen soti viktoriyez, mwen pa gen anyen pou m pè, Bondye pase avèk mwen. Ti bagay negatif lòm pa t ka fè m anyen, yo pa ka fè m anyen. Men ou menm, gen anpil nan nou menm k ap soufri, nou p ap mache nan vrè destine nou. M ap di w pa bliye abòne sou chanèl YouTube mwen, e answit ankò, swiv mwen nan paj Facebook mwen, e si w ta renmen tande de priyè, mwen genyen paj kote ke se lapriyè sèlman, gen pawòl ou kapab deklare, e genyen temwanyaj osi, w ap tande anpil temwanyaj, w ap tande anpil bagay, ou kapab swiv mwen nan nenpòt kote ke ou ta bare avèk videyo mwen. M gen plizyè paj, gen paj se paj fantezi mwen, e pafwa lè mwen poste foto m tou sa, epi ke, bon, mwen kapab pataje nenpòt sa m vle paske tout se paj mwen yo ye, sou TikTok, nenpòt kote ke ou ta ap swiv mwen, kontinye swiv mwen pou kapab tande plis, paske gen anpil bagay nou pral vin rakonte w. E gen anpil istwa mwen pral vin pataje avèk nou pandan se tan m soti nan silans lan la, ke gen anpil bagay ke nou pral bezwen konnen. Ebyen, pou w pa manke tout sa m pral di yo, e gen pawòl m ap vini nan yon videyo pou m fè anpil moun deklare l. E depi w kwè w ap travèse tout vye moman ke w ap travèse nan lavi w yo, se pa jwèt. Mwen pa vini fè videyo sa yo paske m bezwen view oubyen m bezwen moun swiv mwen. Mwen pa vini pou mwen vin sipèsta. Mwen tou di nou sa. Mwen vle ede. Mwen vle ede. Bondye pase avèk mwen. Mwen vle ede. Se sa k fè ke mwen vle pataje kèlke konsèy nan pa fè moun konfyans avan ke mwen kapab di nou kisa pou nou fè, kijan de pawòl pou nou deklare pou nou kapab delivre. E gen anpil nan nou menm ki se miltimilyonè, gen anpil nan nou menm se pa nenpòt moun nou ye, se prens avèk rèn nou ye, ke n ap soufri nou pa konnen. Men Bondye touche kè mwen, m soti nan silans, m kwè gen anpil nan nou menm ki pral delivre atravè sa ke m ap di ou obeyi, ou pa rann kont ke se paske. rezo sosyo yo ap avanse, m bezwen yon popilarite ap swiv mwen. Non, nou pa bezwen sa, nou pa vin chèche sa. Mwen jis vle ede pou bon kè mwen, pou fason Bondye ede mwen, l kanpe avèk mwen, l defann mwen. Ke Bondye beni w, ou menm ki gen chans gade ti videyo sa. M ap retounen jan ke mwen di nou an, pou m kapab fè nou resite pawòl ke nou dwe di, pou nou kapab delibere de tout sa ke lòm di sou lavi nou.